Lè w vin nan Sigè, ou ka sèlman mande on ti lwil, men w ap jwenn pwason, w ap jwenn poul, w ap jwenn kabrit, w ap jwenn kochon, w ap jwenn bèf. Sa se sa mwen fè la, mwen renmen anpil manje sa. Lam avèk sòs lonbrit? Sòs gonbo, m pa konn ki vyann ki ladan l. Gonbo menm menm menm. Gonbo. Se pou sa w tounen la ankò. Oh wi. Manje byen, m reflechi byen, m ede moun konprann lòt bagay. Wi, paske la, ann imajine ke manje sa m fè la a, li bay, l ap bay pratikman nou 4 la, nou 4 la, nou gen 8 pou n manje. M pa depanse 500 goud. Oh, m al twò wo menm. M pa depanse 200 goud. Ok. Bon, pou m pa egzajere, m depanse 250 goud pou n bay 8 moun manje. Ann di ke Sa se bon. M pran yon 100 goud mori. Se li k pi chè nan manje a la. Pa gen Donk ann di 150 dola, 150 goud mori. Epi yon 25 goud, yon 10 disèl. Epi yon 50 goud lwil. Pa gen magi. Pa gen magi, pa gen anyen. Epi w ap gade la a. Se jenjanm ki la. Donk tout sa a nèt se jenjanm. Donk sa se jenjanm ki fèt nan Sigè. Li toujou bon pou al eksperimante lòt kote, men ankò pi bon lè w pote eksperyans sa nan lakou lakay ou. E se rezon ki mennen nou jodi a nan fèm Sigè anndan Gran Basen, kote nou vin rankontre yon gwo mapou, yon gwo potorik gason, e ke se pa mwen menm ki pral prezante l, se li menm m ap kite, m ap fè plas a li pou l prezante l e di kiyès li ye. Mezanmi kouman nou ye? Mwen se Alex Joseph, jan w di a, timoun Gran Basen, orijinè de Gran Basen ki te fè yon tan deyò, ki pratikman t al chèche eksperyans, ki t al chèche kichòy, men o fil di tan ki rann li kont ke fòs peyi a chita nan kapasite pwodiksyon l. E kapasite pwodiksyon an, grenn moun ki dwe ede fè l, se de moun ke ki genyen matyè, ki genyen kapasite, ki gen eksperyans, men gen mwayen tou, ki kapab oryante agrikiltè yo, paske de fèt, pwodiksyon agrikòl la, se pivo ekonomi peyi a. Donk, youn nan rezon ki fè n tounen Gran Basen, se vin gade kijan nou kapab, byen si, Gran Basen, apati de istwa li, se yon zòn ki esansyèlman agrikòl, ki gen de potansyèl agrikòl ekstraòdinè, ki gen de richès minyè tou, men tou se gade kijan ke nou kapab akonpanye peyizan yo nan yon pwojè ki bokou plis serye, nan yon pwojè ki kowòdone, ki òdone, ki ka pèmèt ke jisteman nou fè yon reyisit a lechèl, yon reyisit kolektiv. Donk, modèl Sigè a, se pa fòseman, menm si byen si ke nou an faz de, alò nou toujou an faz de sosyete endividyèl, men se yon pwojè, m te kab di, ki dwe mete limyè sou de jèn, sou de agrikiltè pou n al reyisi ansanm kote anpil moun echwe. Bon, se vre ou pale nou de pwojè a, de vizyon an, men e si ou eseye prezante nou mesye Alex Joseph, si w ap fè yon karikati de moun ou ye a? Alex Joseph se, jan m di l talè a, tipikman ayisyen. Nou te lekòl nan lekòl, nou fè lekòl primè nou Gran Basen kote n ye la a. Nou rantre nan vil Kap Ayisyen pou n fè fen etid klasik yo. Mwen rantre Pòtoprens, m al nan INUCA kote ke mwen genyen yon mastè nan Inivèsite Kebèk a Monreyal gras a yon patenarya avèk INUCA nan administrasyon. E nou se pwofesè a linivèsite, nou te gen yon ti pase, alò yon bèl pase nan domèn imanitè la. Nou travay kòm, m ta kab di nan zòn estratejik pou dè ONG tankou Save the Children, tankou CRS. Epi tou, nou t al bay yon ti kout men nou nan Leta ayisyen, kote ke nou te rive nan pratikman nivo estratejik tou, kote ke nou t ap dirije kabinè Lotri Leta ayisyen, direktris jeneral Lotri Leta ayisyen an, an 2016. Donk, nou gen yon espesyalite tou ke nou genyen an kominikasyon, nou fè, m te kab di nou travay pou de enstitisyon prive tankou piblik pou ke nou ede pèsonalite piblik yo swanye imaj yo, epi nou kontinye ap bay kout men nan inivèsite yo, nan lekòl yo pou nou gade kijan nou kapab sove jenès la. Donk, jan w di a, ou fè karikati yon gwo potorik gason, yon mapou, men nou arive konprann yon bagay. Mesye, ou menm ou ye jodi a, ou pa yon agwonòm, ou se yon administratè. An reyalite, jan m toujou di moun yo, lè yo vin nan fèm nan, m di yo m pa gen anyen pou m wè avèk agwonomi, men pa kont, eksperyans 8 an kanmenm m ap fè nan domèn nan, m gen de tèminoloji ke m kòmanse abitye avè yo, mwen gen de eksperyans ke m fè, ke m kapab sètènman oryante de lòt moun. Men mwen pa bliye, mwen etidye, alò domèn mwen se aprann, m ta kab di idantifye kote k gen opòtinite pou n transfòme an lajan. Donk, sektè agrikòl la, de fèt, se yon sektè vyèj, se sèl kote si w envesti lajan lan, lajan lan garanti. Neyanmwen, byen si ke w respekte diferan, m ta kab di, kondisyon ki dwe, m ta kab di, mennen nan yon bòn kilti e, m ta kab di, vant. Sa k fè isit la nan Sigè, nou non sèlman genyen zòn de pwodiksyon de byen e de sèvis yo, men tou nou gen yon lòt enstitisyon anndan Sigè Fèm Agrikòl, ki se Sigè Agwo Sèvis, ki li menm okipe li de, m ta kab di, tout aspè komèsyalizasyon diferan pwodui e byen ke nou pwodui nan Sigè yo. Kounye a, nou ka eseye fè yon ti avanse pou nou dekouvri espas la plis e konprann plis de pwojè a e petèt pou w ka eseye di nou ki kote, an 8 an, ki kote fèm Sigè kòmanse, ki pwojè l te kòmanse fè e ki kote nou ye jodi a. Ebyen, allons-y. An reyalite, pwojè Sigè a, jan m di l, se yon mega pwojè ki genyen yon ansanm de faktè ladan li. Pa egzanp, nan espas ke nou ye la jodi a, se pòt dantre Sigè a. Pòt dantre Sigè a, w ap wè l genyen ladan li espas sa a, ke n ap gad la, ki pral rezève a yon otèl pou akeyi espesifikman de moun ki vle fè de eksperimantasyon, ke se swa nan domèn kiltirèl, alò agrikòl, ke se swa pou al vizite baraj Maryon ki pratikman a 2 kilomèt de nou, men tou sitou nou vle, m ta kab di, ouvè espas e otèl nou an a de jèn, yo ka vin fè sejou yo, men tou yo ka vin fè travay de rechèch yo. 1, n ap pèmèt ke yo jwenn yon otèl a bon mache, n ap nouri yo de eleman de, m ta kab di de aliman ki soti anndan fèm nan, epi ka vin fè ke kou a trè redwi pou yo, trè abòdab, epi pèmèt ke yo gen entènèt, yo gen yon, m ta kab di yon sal teknik ki ka resevwa yo pou pèmèt ke nou akonpanye yo teknikman nan travay de rechèch yo, e petèt ke yo ka pataje eksperyans sa avèk nou. E yon bagay ki enpòtan, se ke nou genyen yon kilti ki rich, e dan le tan se agrikiltè yo ki te pòtè de kilti nou. Pa egzanp, gen de dans tradisyonèl, paske jodi a timoun ap danse rabòday sèlman, paske yo pa t konnen si n gen de dans tradisyonèl ki se te nannan kilti nou an, pami yo, pami dans tradisyonèl sa, w ap pral pran pa egzanp, yanvalou, w ap pral pran pa egzanp, kalbas, 12 edmi, kwaze le 8, w ap pral pran kontredans, w ap pral pran ibo. Donk se de dans tradisyonèl ki fè de nou, alò se de eleman kiltirèl ekstrèmeman enpòtan ki bay fòs a kilti nou an, men ki an vwa de disparisyon paske byen si yo date de jenerasyon anteryè la, ki pa fè pasasyon an fot de, m te kab di, fot de tan oubyen fot de motivasyon, e pa bliye tou jenerasyon pa w la, jenerasyon pa m nan byen si, yo pa mete yo nan pozisyon jisteman pou yo akeri jan m te kab di, akeri jan de valè kiltirèl sa yo. M ap pale de dans tradisyonèl yo. Donk isit la, nou pral fè de festival de dans tradisyonèl pou yo. Sa se yon restoran ke n ap fè la ki pral ofri de manje natirèl ki soti nan fèm Sigè, men tou ki soti nan rasin nou kòm pèp. Ke se swa tonmtonm, ke se swa sòs kalalou avèk nwa, genyen mousa. Donk lè w vin nan restoran Sigè a, donk se yon konesans, yon entèkoneksyon ke w ap chèche avèk lanati ke n ap gen chans pou n ofri w. Kisa ki fè yon moun tankou w soti nan yon lòt peyi, vin oubyen nan yon lòt vil, vini la, nan lakou lakay li, pou l vin fè yon pwojè de si grande envergure? Sa k motive m, daprè nou, se yon ansanm de desepsyon. Mwen te rive nan pi wo nivo Leta, m t ap di l, avèk yon salè de 125 000 goud pa mwa. Se pa yon salè ke nenpòt ki moun jwenn fasil fasil. Epi m ap gade mwen menm k ap, ki toujou ap kemande, ki toujou ap fòse, ki toujou ap eseye, malgre salè sa. Epi m di tèt mwen, non, menm si m nan trantèn, m gen sèlman 2 timoun, e ke m ap fòse avèk yon salè m ta ka di tout moun wè kon se yon salè plizoumwen eze nan sosyete a, m di, fòk mwen fè yon lòt bagay ki pral pèmèt ke mwen genyen posibilite pou m pa sèlman ap resevwa yon chèk ke yon moun siyen, men m pral yon siyatè de chèk tou k ap bay moun anplwa. E lè sa m gen enpresyon ke mwen pral, m ta kab di respire. Sa se premye eleman an. Dezyèm eleman an se ke se sèvis piblik. Lè mwen ap rann mwen kont ke mwen pa vrèman itil, m pa santi m itil nan chita pale franse, nan defann yon pwojè ke yon gwoup teknik ban mwen al defann devan yon panèl. M te plis rann mwen kont ke lè m vin nan zòn nan, m al m bon gwo matant mwen, m te di fè yon ti diri ak gonbo pou mwen. Epi l di m, gonbo? Pa gen bagay sa nan mache a non, alòske Gran Basen lakay mwen, se yon zòn ki repite pou fòs de pwodiksyon agrikòl li. Patikilyèman pwodui a kout dire sa yo, gonbo, pwa kongo, pwa nèg, bagay sa yo. Donk, epi m di, a, non la gon pwoblèm. Epi m vizite espas sa a, mwen di m ap kòmanse yon fèm agrikòl. Men m fè l apati, 1, de desepsyon ke m pran Pòtoprens, de yo manke kidnape m plizyè fwa an 2018. Mwen, deklik la soti tou parapò a bezwen ke mwen idantifye nan zòn nan, men tou, se parapò a sa m ye, sa m genyen kòm potansyèl ke m te vle mete o sèvis de kominote a. Epi sa se biwo fèm nan. Gen moun ki panse ke se yon mezon abitab. Byen si ke nou ka kole kò nou deja pou nou fè yon ti dòmi, men sa se biwo pwojè a. Donk ki li menm, m ta kab di, pèmèt ke nou resevwa 1 agrikiltè yo ki se premye eleman ki ke n fè fas a li chak jou, ke swa pou nou resevwa doleyans yo, pou nou resevwa yo, pou nou plizoumwen idantifye sa yo gen kòm bezwen e kòm, m ta kab di, kòm doleyans, men tou, li pèmèt ke nou defini estrateji avèk diferan moun ki travay avèk nou, ke swa agwonòm, enjenyè, ki pèmèt ke nou kapab devlope pwojè a. Donk sa se biwo a, epi ki pratikman gen yon espas pou ke nou fè manje pou mesye dam yo, yon sòt de, yon sòt de, kòman yo rele la menm? M pa sonje tèm nan. Alò, li gen yon espas de travay, byen si, ki pèmèt ke nou kapab resevwa de jèn ki soti nan inivèsite yo, ki vin fè estaj avèk nou, men yo ka travay e pèmèt ke yo jwenn yon espas tou pou yo fè manje yo, pou yo dòmi, tou sa. Donk, se sa lide a ye, se ouvè Sigè a espas inivèsitè, alò, a inivèsitè peyi a, pou pèmèt ke yo menm tou yo vin non sèlman aprann de eksperyans lan, men tou e gade kisa yo ka pote kòm valè ajoute nan pwojè a. Sou konbyen ekta nou ye la an tou? An reyalite, nou te kòmanse sou 7 ekta, men ofireyamezi n ap fè de nouvèl akizisyon, la nou sou 10 ekta, nou an faz la pou n pran yon lòt ekta fè 11. Pa egzanp, espas sa la, se espas nou ke nou rezève byen si a zòn de transfòmasyon. Donk se la k pral sèvi a transfòmasyon ansanm de pwodui ke nou ki ke nou pwodui, alò ansanm de pwodui brit nan Sigè yo, ke swa myèl brit lan, ke swa pwawo a, la nou pral transfòme l pou nou fè epis avèk li, ke se swa pa egzanp mega pwojè a menm se mete de bèf letyè, de vach letyè, pèmèt ke nou pran lèt la pou nou fè fwomaj, pou nou fè ansanm de aktivite. Donk espas sa a annatandan li rezève pou transfòmasyon ke nou poko eksplwate. Donk nou soti nan faz, m ta kab di, entertainment lan, kote ke nou gen yon espas de lwazi pou peyizan yo, pou nou resevwa diferan moun ki ta kapab enterese a vizite Sigè, e kote nou pral fè otèl la tou, men la, otomatikman nou tonbe nan pwojè dlo trete a, ki pou mwen se yon pwojè enpòtan, paske jeneralman, Jeneralman, peyizan yo, lè yo pral fè konbit, yo pase anpil mizè pou yo jwenn dlo. Pa dlo trete non, pa dlo potab non, dlo. Donk, li te vin pou nou yon motivasyon, yon challenge pou nou te rive non sèlman ede yo jwenn dlo de kalite, men tou ede sistèm sanitè nan zòn nan pou n te eradike kesyon, nou ta kab diminye to de vilnerab ki te genyen nan nivo tifoyid e malarya. Donk, erezman, depi pratikman 3 zan ke nou mete Osigè o sèvis de moun yo, se ke yo pa bwè dlo kanal ankò, yo pa bwè dlo sous, men omwen yo rasire yo ke Sigè non sèlman ba yo dlo a a trè bon mache, men tou genyen de moun, alò asosyasyon k ap fè konbit yo, yo vini, lè n te fonksyone a gaz, yo nèk yo vini, yo tou konn, tout konn, tout peyizan k ap fè konbit konn sa, li vini ak yon galon gaz oubyen demi galon gaz, li mete l nan dèlko l, m pa menm bezwen la menm, administratè pa menm bezwen la, li balanse dèlko l epi l rale dlo pou l mete nan konpati nan nan resipyan li pou l al fè konbit paske nou ofri yo sèvis sa a. Paske jodi a, li pa fè kenn sans ke nou se yon pwojè nou vin pou n fè richès, nou vin pou n ankouraje moun yo, epi gen de ti pwojè sosyal ke nou pa fè. Jan m toujou di l, Sigè poko reyisi ekonomikman paske nou pratikman nan mitan pwojè a, men sosyalman nou gen de reyisit paske jodi a lè w rive nan sant de sante Gran Basen yo, w ap wè to de malarya, to de tifoyid la diminye pa rapò a egzistans pwojè dlo potab ke Sigè mete a, ke m pral envite nou fè yon ti vizite. Pratikman la se laboratwa nou. Donk se yon laboratwa ke nou rasire nou ki genyen yon tretman, m te kab di pwenti, pa rapò a egzijans ke l genyen, paske ou kab fè dlo pou moun, men ou pa fè dlo potab. Donk se sa k fè nou rasire nou ke laboratwa nou an se gen de materyèl de haute gamme, genyen de mentnans regilye ki fèt ladan yo, ki pèmèt ke jisteman nou kapab garanti kalite dlo Sigè a. Pafwa sou sachè dlo yo nou konn wè yo ekri traité par osmose inverse. Ann al gad sa. Ann ede moun yo gade sa. An nou d'entrée de jeu ede moun yo konprann pwosesis transfòmasyon an. Se on dlo ki soti anba tè a avèk on ansanm deleman nitritif, sa nou rele de sèl minero ladan yo, gen nan yo ki pratikman lou, ki vin fè ke dlo a li pa fasil pou l desann. Sepandan, nou genyen ponp sa ki resevwa dlo brit lan, li rale l, li voye l nan tank a presyon sa a. Tank a presyon an li menm, sa l fè, li ranmase dlo ki soti pa li a, epi pou l voye l avèk plis de presyon nan 3 boutèy sa yo. E se boutèy sa yo k fè premye travay la. Sa li menm li genyen chabon ladan l, yon chabon espesyal. Li genyen, sa a genyen yon sab espesyal. Pa bliye, lè l pase nan chabon an, gen yon premye ansanm de sediman ke l kenbe. Lè l pase nan dezyèm nan, gen yon lòt gwoup sediman ankò ki sa te reyisi pase la yo, sab la kenbe yo. E an depi de sa, kounye a la, sediman sa yo rete nan de konpatiman sa yo. Mentnan genyen sa n rele twazyèm eleman ki se rezin nan. Lè dlo a vin la, li vin gen yon gou rak, li vin gen yon gou, m ta kab di, li pa, ou pa ka bwè l, li pa gen bon gou. Se rezin nan ki pral reyinisyalize dlo a, mete l nan nivo jisteman pou ke li travèse dezyèm etap ki pi enpòtan an. Premye etap la se yon tretman preliminè ki fèt nan 3 boutèy yo, avèk 3 eleman filtran, yonn se sab, alò, charbon, sab, epi rezin. Mentnan, lè l fini, gen de konpayi ki mete on sèl filtè la. Nou menm, nou rasire nou nan Sigè ke sante nou, sante moun yo pi enpòtan pou nou. E yonn nan bagay ke yon moun nou di m, si w ap fè yon manje ou pa manje l, se ke manje a pa bon. Donk dlo sa se li nou bwè. Donk nou genyen 2 filtè ke nou enstale sou li ki pèmèt ke si gon ti erè, yon ti fay la, men omwen sa li menm l ap kouvri l. Mentnan pi gwo aparèy ke w tande moun yo konn di a se osmos envès la ki envèse dlo a. E se la operasyon sa fèt li menm. Dlo a soti nan 2 filtè yo epi gon ponp ki resevwa l. Men ponp sa. Ponp sa li menm se li ki sou sistèm osmos la. Osmos envès la. Ki sa l fè? Li pran dlo a, paske dlo a pral bezwen presyon pou l pase nan diferan manbràn yo. Pran sa pou m ap montre w. Nan diferan manbràn yo. Donk, e sa a li menm, sa yo rele l manbràn. E w ap wè ke li tèlman genyen chak ti espas sa yo, fòk dlo a pase ladan yo, sa vle di fòk gen presyon. Se sa k fè, ponp sa a p ap sifi pou bay kantite presyon pou l pase nan osmos envès la, paske sa l pral fè? Osmos envès la, misyon l, se pran tout eleman, m ta kab di eleman ki nan dlo yo, sa n rele mikwòb yo, sa n rele Tout enpirte yo. Tout enpirte yo, pou ke li pran enpirte yo, li voye yo jete, epi li kenbe dlo ki pur, dlo nou wè ki genyen gou dous lan. Sa k pase? La a, w ap wè ke genyen 2 manomèt. W ap wè l genyen, li gen posibilite jisteman pou pèmèt ke si w ap fè yon galon, pou w fè yon galon dlo, fòk ke w genyen 2 galon. Poukisa w bezwen 2 galon? L ap pran premye galon an, tout sediman k pa bon yo, fò l jwenn yon kote pou l voye yo. Donk se nan dezyèm galon an li pral voye tout sediman yo. Donk sa vle di pou w genyen yon galon dlo, w ap bezwen 2 galon dlo brit pou w gen yon galon dlo trete. Donk, yon galon pral nan, alò, yon galon ap moute la, men gen yon galon k ap jete kòm dechè. Donk, se sa k fè m di nou, pou w genyen yon galon dlo, w ap bezwen nòmalman 2 galon dlo brit. Mentnan, youn nan eleman ki trè enpòtan, dlo sa, sito ke l fin pase nan sistèm sa, ou ka bwè l. Li pa gen pwoblèm. Men nou menm li poko fini pou nou. Paske nou menm Sigè se lakalite. W ap wè ke nou enstale yon ponp iltravyolè. Sistèm iltravyolè a sa l fè li menm, se sa n rele finish lan. Donk se tout sediman, tout ti detay, tout ti mikwòb ki reyisi pase a tout sistèm de transfòmasyon an, Ponp ultravyolèt la li menm s on espès de chalè ki brile tout dènye mikwòb ki reyisi pase nan sistèm nan. Donk li vin gon enpòtans kapital e de fèt li mande mentnans regilye pa rapò a, alò tou depan de mòd ditilizasyon an. Donk nou ka chanje l chak 3 mwa, li vann trè chè. Donk se sa k fè w ap wè gen de dlo, dlo sachè, lè w mete yo atè, w ap wè ke yo pa ka fè anpil tan atè. Paske jeneralman moun yo pa pral pèdi tan nan mete ponp ultravyolèt paske yo p ap chanje l. Menm si w wè yo genyen l, yo pa chanje l souvan. Donk se sa k fè nou menm, w ap wè ke dlo Sigè a, ou ka mete l atè, li fè kantite tan l vle paske nou rasire nou ke nou respekte tout nòm teknik ke dlo trete mande. Men yon ti detay anplis, èske dezyèm galon dlo ou sot pale de li talè a, sa dechè yo al ladann nan, èske se yon dlo ke nou reyitilize yon kote anndan espas la? Wi. M eskize m si m ale pi rapid, reponn ou rapid pou m di w wi. Men se pa yon dlo ki potab. Jeneralman m wè moun yo konn al nan kote yo fè dlo trete yo, y ap bwè l, pa bwè l. Dayè si w vide l sou po w, si w benyen avè l, si w pa pase krèm l ap fè po a blanch, l ap fè po w parèt blanch, sa vle di gen twòp eleman ladan li. Sitou si dlo a gen anpil kalkè, donk l ap vreman difisil pou ou. Paske nou gen ti ponp sa a tou li menm ki trete kalkè. Yo rele l ponp, se yon ponp ki anti kalkè. Ok? Donk li pran tout kalkè yo, li voye yo egzakteman nan dechè a. Donk lè sa a, po w pral tankou se sèl ki sou po w. Donk dlo sa a li menm li ka itilize pou fè agrikilti, li ka itilize pou fè de lòt bagay, konstriksyon. Donk men li vreman pa rekòmande pou moun bwè l. Pwojè Sigè a li menm, nou pa vle fè richès la pou kont nou, nou vle ke plizyè moun ap viv o depann de Sigè, o depann de pwojè nou yo, de sa k fè dlo a nou menm, nou fè l, nou pa revann ni a konsomatè dirèk yo, nou vann a de gwosis ki yo menm vann a de detayan, pou pèmèt ke nou fè kreyasyon de richès a la chèn nan. E se yonn nan pwoblèm ki gen an Ayiti, se ke gwosis la vle detayan, gwosis la vle konsomatè tou. Donk, sa vin fè ke gen yon egrè, yon sòt de animozite ki genyen pou pwojè yo. Men lè tout moun ap viv o depan de pwojè yo, donk ou vin fè, m ta di chèn de kreyasyon de richès la, li ogmante, tout moun ap fè kòb, donk tout moun ap anvi pwoteje biznis sa. Se sa k fè w ap wè ke nou genyen 2 kamyon, donk gen youn ki sòti, sa se kamyon ki transpòte dlo sachè yo e ki alimante dlo, kyòsk yo tou, nou gen plizyè kyòsk. O Pèch nou genyen 2 kyòsk ke nou alimante pratikman 2 fwa pa semèn. Nou genyen Gran Basen, nou genyen pratikman aktyèlman la nou gen 4 kyòsk ke n ap alimante e pèmèt ke nou rasire nou ke dlo moun ap bwè yo se dlo de kalite. Donk nou gen ti moto 3 wou sa li menm ki fè zòn Gran Basen an, ke se swa vant de sachè oubyen ranplisaj de kyòsk, men nou gen kamyon li menm ki fè zòn ki pi rekile yo. Pwojè Sigè a se yon pwojè entegre, sa vle di youn nan pwojè yo konplete lòt. Dlo trete a, li non sèlman sèvi n pou ke nou itilize l pou n vann, pou n fè kòb, men tou dechè dlo a tou, w ap wè n gen yon bèl vèdi dèyè a la ki genyen de plant medisinal ki trè bon tou. M pa sonje non an, men gen yon plant medisinal la ki trè bon. Gen maskriti wouj la ki bon, genyen tayo, genyen mazonbèl, men w ap wè se dlo ki soti nan dlo dechè a ki li menm alimante espas sa. Epi la a tou, w ap wè ke se vre ke nou poko fini l, se yon espas kote nou fè glas nan basen. Donk se yon basen, nou ta kab di se yon basen konjele ki la, donk nou mete glas lan ladan l. Isit lan se espas kote nou estoke jeneratris nou yo, donk nou pral amenaje l pèmèt ke nou sekirize jeneratris yo. Men sou espas sa a, aprè espas pou fè otèl, epi restoran, bar, aprè dlo a, ki lòt pwojè ki gen sou 10 ekta sa yo ke nou gen? Se egzakteman tranzisyon an n ap fè la a. Nou soti nan dlo trete, nou soti nan zòn de pwodiksyon, men la kounye a nou prale Alò, nan zòn de transfòmasyon, la, kounye a nou pral nan zòn de pwodiksyon yo. Ke swa pwodiksyon animal oubyen pwodiksyon vejetal. Donk, w ap wè ke nou fè yon sikwi woutye tou, ke machin ka mennen nou nan diferan aks ke nou genyen nan Sigè a, ki trè enpòtan. Nou fè kartografi zòn nan, nou genyen plan an k ap pèmèt ke nou pèmèt ke nenpòt ki touris ka gen yon ti moto, ka pran yon ti machin, li woule l anndan Sigè, mennen l nan diferan pwojè yo. Donk, kay sa w ap gad la a, se premye pwojè a. Sa se zòn de pwodiksyon animal, kote ke nan espas sa a, nou pwodui deja anviwon de 4000 poul. Malerezman, se yon pwojè ki kanpe ke nou pral relanse pa rapò a blokaj ki te genyen nan peyi a. Pwojè poul la, li te pèmèt ke nou ranfòse, nou ta kab di nou kreye yon lyen, paske nou te fè de poulè fèmye. Nou te gen yon kontra avèk Belmart Pòtoprens, ki nan zòn Tòsèl, antre Tòsèl e Taba, e nou ta kab di, yo te konn pran nan men nou antre 200 a 200 a 350 poul fèmye pa mwa. Donk, lè w gen yon kontra konsa, e ke pou yon bon maten, yon gwoup moun bloke wout la, yon gwoup bandi pran zòn nan, donk ou vin pèdi tout pwodiksyon an, paske ou pa ka pote, ou pa ka, m ta kab di, founi mache a. Donk, ou pa ka, m ta kab di, kenbe kontak avèk founisè yo. Ou pa ka onore kontra yo. Ou pa ka onore kontra yo, ou pa ka kenbe, e w ap pèdi deviz, w ap pèdi resous, w ap pèdi lajan, ou vin pa kapab kenbe pwojè. Se sa k fè, pwojè sa te kanpe, nou pral ranfòse l. Èske w ka eseye di pou moun yo kisa ki poulè fèmye, paske gen moun ki konnen, gen moun ki pa konnen. Poulè fèmye a, li gen yon lòt tretman, li pa fòseman manje de manje ki genyen de, ki a ba, ki gen OGM. Donk se yon poulè ki, m ta kab di ki gen yon tan de mach ke w ba li sou fèm nan, ki mache, men ou kontwole plizoumwen mòd de nitrisyon an. Donk li manje nan zèb la, men tou li manje nan avèk nan abrevwa, nan manjwa, pèmèt ke jisteman ou fè yon kilti ki pwoteje. Donk li pa fòseman poul peyi jan moun yo di l la, paske poul peyi a li menm li toutan nan chan an, men poulè fèmye a li menm, li gon minimòm de sanitasyon ki egzije, ki respekte, e ou pèmèt ke ou gen kontwòl sou li. Lè espas ke ou ouvè pou pèmèt ke li mache a, ou kontwole l. Donk sa se poulaye a, ki pa an bon eta, paske nou pral sètènman, nou an faz de reprann li. Donk li mande pou ke nou wap wè menm materyèl ke nou gen la yo, nou pral reevalye yo, pèmèt ke nou gade sa k ka itilize ankò e sa ke nou oblije ogmante an tèm de kapasite. Ok. Donk, ap gen pòchri a dèyè a la a, epi ap gen yon sòt de kwizin avèk de kouto elektrik ki enstale, avèk refrijerasyon ki enstale nòmalman, pèmèt ke lè poul la atenn pwa nòmal la, l ap kite fèm nan, l ap kite poulaye a, li pral dirèkteman nan bouchri a, y ap koupe l, yo pèmèt ke jisteman ke nou fè miz an konjelasyon an. Sa trè enpòtan pou nou. Donk, paske defisi ke nou fè nan poul la, se tou, se jis paske poul la, li depann de machann yo. La santi bon. Wi, genyen plizyè eleman ki ka fè w ka wè gen akasya a. Epi w ap gade la a, se jenjanm ki la. Tout sa yo se jenjanm. Ah wi. Fèy long ki sanble avèk zèb la. San m pa di anyen ki teknik. Oh, ok. Donk tout sa a nèt se jenjanm. Donk sa se jenjanm ki fèt nan Sigè. Sa a pral plante l. Nou pral plante l. Santi bon non. Li gen sant dite, lè yo fè dite nan kay, nan kay mezon familyal. Epi w ap vini epi w ap pran sant sa. W ap pran sant sa. Nou pral replante sa. Wi, nou pral replante sa. Donk, kilti jenjanm nan, se ankò yon lòt kilti ki a vwa de disparisyon, an vwa de disparisyon nan zòn yo. Yonn nan travay ke SIGE ap fè, nou gon travay de repwodiksyon de danre, repwodiksyon de kilti ki te dan le tan fòs nou, men ki vin tounen feblès nou jodi a pa rapò a, m ta kab di, rarte ki genyen ladan yo. Li p ap fasil pou vin nan zòn nan pou jwenn yon moun fè gen yon plantasyon jenjanm. Paske yo di w non, zòn sa se pwa nou fè, se yon zòn se pistach nou fè. Paske yo konnen Gran Basen pou kapasite li nan pwodiksyon darachid. Alòske, mwen plante jenjanm nan, men nou wè l ap reyisi la. Donk, poukisa nou pa ka ankouraje? Se, vwala, m ta kab di, yonn nan objektif SIGÈ a menm, se montre moun yo ke ou ka reyisi konsa tou. Ou ka fè jenjanm nan tou. Se menm tè a. Donk, se jisteman yon sòt dedikasyon, vwala le mo, pou nou fè, pou ke nou sansibilize moun yo, pou yo fè richès. Donk, lè w vin nan SIGÈ, ou ka sèlman mande on ti lwil, men w ap jwenn pwason, w ap jwenn poul, w ap jwenn kabrit, w ap jwenn kochon, w ap jwenn bèf, paske nou pral rasire nou ke genyen vyann disponib. Yonn nan dega ki fèt nan kesyon bèf la, nan kesyon vyann an jeneral, bèf e kochon, nou pa gen spesyalite nan dekoupaj vyann yo. W ap wè ke gen de pati nan, pa egzanp, lè w pran ke bèf, ke bèf an Ayiti, se moun ki pi pòv ki manje l. Alòske ke bèf Ozetazini, se gran nèg ki manje l. Donk, fòk genyen yon sansibilizasyon ki fèt pou moun yo konnen kijan pou n fè dekoupaj yo. Fòk moun yo konnen ki pati ki enpòtan, epi pou n kreye mache pou yo. Donk, mwen ba w garanti ke nou gen anpil restoran k ap enpòte steak. Steak nan, se pati nan bèf la, pati nan kochon yo ki enpòtan yo, y ap enpòte yo aletranje, alòske nou menm, nou koupe vyann nou nenpòt ki jan, nou fè nenpòt ki bagay avèk vyann, donk sa vle di nou menm nan SIGÈ, nou pral vin pou nou pral ede rezoud pwoblèm sa a. Èske w pa janm genyen de patnè ki di, bon oke, n ap ede w nan pwojè sa, n ap ede w avanse paske nou wè pwojè a prale lwen? Li p ap fasil lè ou nan yon peyi kote ke moun yo wè larichès fasil. Larichès fasil, moun nan achte 15 sak diri pou 15 goud, li revann li pou 30 goud, li fè 15 goud. Donk, yon pwojè konsa, li pa fòseman dwe anime avèk lajan sèlman, fòk li anime avèk kè e volonte de servir. Donk, sa k fè mwen menm, mwen estime ke m ap chèche de moun ki gen 1 kè, ki gen anvi fè lajan, men ki anvi sitou sèvi kominote a. Donk, m ap chèche moun toujou. Petèt ke ou ka pote, nou ka voye moun yo pou mwen. Donk, sa se pòchri a ki pral la. Pa bliye pòchri a, fòk nou izole l de poul la pou evite transfè de maladi. Paske kochon yo trè frajil, nenpòt ki ti bakteri a fè w pèdi yon pwodiksyon. Donk la, n ap eseye reveye yon gwo chat k ap dòmi. Yon chat enpòtan ki se pisimi. Nou pratikman, avèk patenè nou yo, ap degaje nou pou n pwodui 2 ekta pitimi e ki jodi a nan nivo sa a. E an nou gade avèk mwen, nou fè l a 2 echèl. Yon premye echèl kote ke nou asosye pitimi an a de lòt kilti, yon dezyèm echèl ke nou fè l pou kont li, sa n rele monokilti la. Donk, yn fwa ke yon etidyan ki ta renmen vin gade, vin fè eksperyans ki rannman pwodui yo genyen nan asosyasyon kiltiral e ki rannman ke yo genyen nan monokiltiral, yo gen posiblite pou n fè l. Pa bliye ke espas SIGÈ a rezève strikteman pou de moun vin fè eksperimantasyon pou gade rezilta pa rapò a mòd dapwòch agrikòl ke nou fè yo. E w ap gade kant kijan l grandi pa rapò a asosyasyon kiltirèl la, w ap wè ke yo ti jan yo gen reta e w ap gade alòske yo plante ansanm. Ou wè diferans lan? Gade yon pye ki nan asosyasyon kiltirèl, gade yon pye li menm ki te gentan granmoun pou kont li, k ap grandi pou kont li. Donk yo plante menm moman? Menm moman. Okontrè, plantasyon kòmanse de isit pou al isit. Donk sa vle di grenn nan tonbe nan tè sa a avan sa yo. Donk li vin enpòtan pou ke lè n ap ede kominote a konprann, peyizan yo konprann poukisa si w gen plis tè ou ka fè chak bagay separe. Donk lè sa a ou pèmèt ke chak gen endepandans yo pou yo grandi e lè sa a rekòt la fèt pi vit. Fè ke, bon, le banditisme aujourd'hui, w ap wè ke twa ka jenn gason ki nan bandi jodi a nan Pòtoprens, se de jèn ki te nan Mafran, se de jèn ki te nan Gran Basen, bon, m poko idantifye Gran Basen, men kanmenm se sa, ki sòti nan seksyon kominal yo, ki pa jwenn de moun ap fè de pwojè d'envergure pou ankouraje yo rete nan travay latè. Epi premye moun lè yo rive Pòtoprens ki ofri yo 50 000 goud pou kenbe yon zam, yo rantre ladann. Donk fòk ke, omwen jan m toujou di l, fòk nou ankouraje de aktè politik, de aktè nan lavi sosyal pou gade dega ki fèt sou kesyon agrikilti lan. Jodi an, ou pa ka jwenn ouvriye paske twa ka nan ouvriye sa yo ap fè de lòt aktivite ki pa gen anyen pou wè ak agrikilti. E yo bay de pwoblèm a sekirite peyi a. Donk, ranfòse lagrikilti, ranfòse lè seksyon kominal, se ouvrir la voie vers un retour de ces gens, m ta kab di, a orijin yo. Un retour à la source. Un retour à la source, sa pral vin fè ke nèg la kenbe yon zam nan men l pou 25 goud, 25 000 goud pou mwa a. Men si pa egzanp, li konnen ke si l retounen nan peyi l, li pa gen yon move kaje, alò yo pa gentan idantifye l kòm yon move grenn. Li ka jwenn yon travay pou l fè latè a. Li ka fè menm 25 000 goud sa, l ap kenbe non l, l ap kenbe diyite l e moun p ap trete l de bandi, m ba w garanti l ap tounen. Donk, paralèlman, n ap chèche sekirite a, n ap chèche trake bandi yo, men fòk ke nou anpeche de lòt moun al alimante banditis yo tou. Donk, se retounen nan sous lan, akonpanye de operatè kiltirèl, tankou mwen menm, tankou de lòt moun ki nan lòt zòn yo, mete kichòy nan men yo, ki pral fè ke yo kreye travay e anpeche, m ta kab di, vag de, m ta kab deplase entèn yo, sa n rele moun k ap kite seksyon kominal yo pou ale nan gran vil yo, pou pèmèt ke moun sa yo gen yon sant denterè ki fè yo rete nan zòn yo, yo ka viv nan zòn yo, san ke yo pa al alimante banditism nan Pòtoprens. Men, sou espas la la, konbyen moun ou gen k ap travay avè w, pa egzanp? Nou gen yon mendèv dirèk ki antre 7 anplwaye, antre dlo a, e diferan plantasyon yo, e de anplwaye ki stab nan kesyon, m ta kab di gadyen, e moun ki trete dlo, moun ki okipe yo de sistèm dèlko, tout sa. Donk nou anviwon 7 anplwa stab, anplwa dirèk. Men anplwa endirèk yo, se de moun ki vini, ki travay, ki pa rete, men ki viv de fèm nan. E sa a, yo otou de 25. Ou di yo vini, yo travay, men yo viv de fèm nan? Toutafè. Donk, moun sa yo vini, yo fè djòb, tou depan de bezwen ponktyèl ke nou genyen an, nou rele yo, yo travay, yo fè kòb la, yo ale. Oh, tankou pa egzanp, moun k ap sakle. Toutafè. Ok. Toutafè. Donk, se sa ki se de moun ki endirèkteman anplwaye e viv de fèm nan, paske yo pa gen yon anplwa dirèk, yo pa gen yon stabilite, men pa kont, yo fè de travay ponktyèl. Donc, à la tombée de la, presque nous sommes à la tombée de la nuit, m ap voye 33 galon pa minit. Ok. Malgre solèy la, jan l ye la, e nou pral ka gade li, w ap wè ke se yon ti sistèm, toujou, ki pèmèt ke nou irige 1 a 2 ekta. Poukisa se 1 a 2 ekta sèlman nou pèmèt nou irige? Paske se sèl sistèm sa ke nou genyen ki alimante dlo trete a, se li ki alimante biwo a, pou nou alimante twalèt yo, e blòk sanitè la, se li tou ki pèmèt jisteman ke nou fè awoze, alò awozaj, irige diferan ekta ke nou genyen yo. Donk, se yon sistèm ki mande ranfòse, se sa k fè n ap chèche sipò, n ap chèche patenarya, piblik prive, de moun ki kapab ede nou ranfòse sistèm Sigè a. Jan m di l, w ap wè ke nou genyen un petit peu de tout, yon fason aske si n ap jwenn yon moun ki vle sipòte pwojè a, pou l wè jisteman ke nou kòmanse deja. Yonn nan defisit ke jèn yo genyen, se ke yo gen pwojè, anpil pwojè nan valiz, anpil pwojè nan bèg, anpil pwojè nan tèt yo, men pwojè yo pa chita e lefèt, mwen menm kòm envestisè, l ap difisil pou m envesti nan yon pwojè ki nan tèt ou. Si m pa gade rantabilite l, si l pa sou papye, pou n gade analiz de risk yo, kijan nou yonn kapab konplete lòt pou nou avanse. Kisa w te ka genyen kòm konsèy pou yon jèn nan jenerasyon sa? Se yon vèb ke m itilize e ke menm fè tounen yon sig, se oze. Oze, se òganize nou. Òganize nou. S la, devlope serye nan sa n ap fè a. E a, se eksele nan sa n ap fè a. E R la, se rezistans. M toujou di l, yon jèn se oze pou oze. E si ou pa oze, ou p ap reyisi an Ayiti. E nan Sigè, egzanp lan klè, m pa gen anyen pou wè avèk agwonomi, m pa gen kenn kòb nan men m de pèsonn, mwen jis genyen vizyon an, mwen oze e mwen si ke m ap reyisi.